Èske nou gen etranje lakay nou, nou konnen nan tradisyon lakay nou, lè etranje pase lakay nou, nou menm nou respekte etranje. Sa pa gen pwoblèm, ou ka wè nèg la gen kabann, li desann kabann nan bay etranje a kouche, e lè etranje pase lakay nou, nou gon jan nou akeyi etranje. Men souvan, depi moun nan pase lakay ou, si li pa gen pou l ba w, li gen pou l di w. Jodi a la, nan sa ke Janbe Malè gen, Prens di Wodo gen pou l di nou, gen pou l ba nou an, ebyen ke nou pral pale ansanm pou nou konn kisa li ye. Ann ale non Janbe Malè, ou pase nan kay la la, kisa w pote pou nou menm menm menm? Ki wòl vizit sa? Ayibobo, ayibobo tout moun k ap tande mwen, savaloure tout moun, savaloure Fidèl, savaloure Ti gason Ogisten. Ogisten. Se pa sèlman pote non, m pa pote sèlman, m panse m vin chache tou. Vin chache konnen, vin chache konprann, vin idantifye. Paske se yon sèl vodou nou genyen. Mwen sòti nan Lwès, se vre, e ke m gen rasin mwen sòti Latibonit tou, pa rapò ak manman m, ki se moun Gwo Mòn. Men, mwen plis grandi nan Lwès la, mwen inisye nan vodou nan Lwès la, m se inisye o premye ran nan vodou nan Lwès la, m se yon inisye ougan asogwe bouda genyen mwen fò. Men, lè m ap gade, lè m vin nan Latibonit, lè m pale ak moun yo, lè m tande sa yo di, m eseye konprann, eseye tande yo pou m wè kisa yo panse de vodou an, men m toujou santi yon kòmsi yon diskòd, kòmsi yon apatrid, gon vodou Lwès, yon vodou nan Sant, yon vodou nan Latibonit. Mwen menm mwen di ke il fut un temps se yon sèl vodou a ki te genyen, se yon sèl vodou a ki te inifye, ki te bay lendepandans lan. Poukisa tout, poukisa oblije gen divizyon jodi a? Poukisa oblije kòmsi ou kapab remake yè lè n ale nan seremoni vodou a, ougan li santi ke m se yon vodouyizan Lwès, li gon fason l anvi montre m ke li gon grad anplis oubyen li santi l pi gran ougan, li gon gran dimansyon. Byen ke m se yon moun ki enb, m kapab rete ak tout imilite, mwen pale ak li, m pale avèk espri an tèt e tout bagay. Men lè w gade, lè w fouye anndan vodou an, ou jwenn menm kòd yo, menm vèvè yo, menm kòd anndan vèvè yo, menm kòd anndan chante yo, menm rit tanbou a, menm tanbou yo, men sèlman gen dwa pi rapid oubyen pi lan. Se menm pa dans yo k danse, se menm pye atè a, se menm sye a, se menm siye figi youn lòt la, se menm bwè nan menm boutèy, nan menm gode, ansanm avèk menm pataj la, menm jete dlo a, epi anplis, se menm lwa yo. Sa di, sètadi se menm espri yo ke nou sèvi, se nou diferan pa rapò ak tèl rejyon ou yon lòt rejyon. Poukisa jodi an la, antanke jèn vodouyizan, nou tout la se jèn, antanke jèn vodouyizan nou pa kapab fè yon bagay, yon refòm, kote ke vodou a kapab tounen ini. Pou n ale nan sèl sans. Nan sèl sans. Vodou a ini, pa gen diferans vreman antre moun k ap fè vodou nan Lwès, moun k ap fè vodou nan Latibonit, moun k ap fè vodou nan Nò. Mwen panse jodi an se vrèman, se idantifye pwoblèm yo, eseye fè sa yo rele yon wonmble, wonmble se kote tout vodouyizan, pe enpòt nan ki la apatenans ou la. Wonmble nasyonal. Nasyonal, wi. Menm si ou pa, ou gen dwa se vodouyizan Lakou, oubyen vodouyizan Batonèl, ou se vodouyizan kouche, kouche Kanzo, ou vodouyizan Greka. Kisa n ta kab chita ansanm pou n jwenn, pou n sanble, pou n sanble, paske nou se yon sèl, epi pou n rasanble, epi fè yon vodou inivèsèl, yon vodou kote tout moun santi l lakay li anndan, pe enpòt jan l ap fèt la, tout moun. Ou kapab wè l kòmanse fèt, eskiz, m pa konn si w ta pral di yon bagay, men ou kapab wè l kòmanse fèt nan Lwès. Nan Lwès, depi byen avan, mwen menm kòm moun Latibonit, depi m ap fè seremoni vodou, m gon pati mwen jwe rit Ti Joslin Latibonit lan. W ap wè kounye a, vodouyizan yo nan Lwès, lè y ap fè seremoni vodou, yo te konn fè chay, yon rit chay, paske tout moun kapab pran plezi, yo chanje l, yo pa fè l konsa, yo jwe rit tanbou Latibonit lan. Tout vodouyizan nan Lwès kounye a kòmanse aprann danse pa dans Latibonit. Yo foure l anndan seremoni vodou pa yo a. Se de bèl bagay. Se de moun ou wè y ap eseye danse, se retounen y ap retounen nan sa ki pou yo toujou. Ke petèt yo te bliye, ke petèt tradisyon ke yo te bliye, y ap retounen refoure l ankò. Poukisa tou li menm li pa kapab menm jan tout lòt kote yo? Inifikasyon an, m panse se pi gwo fòs ke nou kapab gen anndan vodou a. Ok. Bravo, mwen dakò pou sa. E m pran le swen pou m tande ou, paske ou idantifye pwoblèm yo, sa vle di ke yon pwoblèm ke idantifye, li deja rezoud. Piske yon pwoblèm nan li deja rezoud, paske men se kòman nou pral fè pou nou bay yon vrè solisyon. Vrè solisyon an, se menm jan ou deplase ou vini la. Ou vini lakay, ou vini lakay mwen, pa lakay mwen ou vini non, ou vini nan bitasyon ou. Ou vini nan bitasyon ou. Paske m pa ka di w pa achte dlo tèt sous. M pa ka oze pou m di w sa. M pa ka di w pa limen balèn tèt sous. M pa ka di w pou pa fè seremoni tèt sous. M pa ka oze fè sa. Se menm jan tou, lè m rive kèlkeswa kote m ye, moun yo pa ka di m pa fè sa. Paske vodou a, se yon eritaj ansestral, se yon mòd de vi, li pou tout se kilti nou. Menm jan an tou, gade pou wè vèvè a, li rasanble nou. Ou konprann sa m di w la? Lou Pwodiksyon kapab pran vèvè a pou nou la. Osito ke kèlkeswa moun ki pase la, Ayisyen konsekan l ap di, a! Mèt la te la. Mèt la te la. Te gen yon seremoni vodou ki te la. Gen dwa pa ka idantifye vèvè a, l ap di monchè, te gen yon bagay ki te fèt la wi, vodouyizan yo te la. Se yon bagay ki entèpele l anndan l, ki di l gen yon bagay ki apati a ou menm ki te fèt la. Ok. Bon, mwen vin gade ki, mwen menm sa mwen idantifye kòm pwoblèm nan vodou a, se vodou pa m pi bon. M pa t oze di l. Non, se vodou pa m pi bon. M pa t oze di l. Non, mwen menm fò m di w sa, yè lòske rive kay ougan an, e lè m wè ougan an deplase konsa, ou konprann sa m di w la, mwen menm kote mwen menm m pa ta ka oze, m pa ta ka pèmèt deplase konsa, paske vodou a, yo di m, nan vodou pa gen gwo ougan, pa gen ti ougan, se pito chak moun gon konnen. E lè m rive sou konnen jan gen malè, depi l pa di m li m pa ka travèse. Ou pa ka travèse, se fini. Se sa k fè, nan kòd la moun nan dwe pa monte sou vèvè moun, non. Se senp, vodou a li senp, chak moun gen konnen panse ak yo di vodou a se di m pa di w. Depi w di m, m ap di w. Ou konprann sa m di w la? Se sa k fè pou wè ke, se sa k fè souvan yo di vodou a se yon konesans anpirik ki baze sou obsèvasyon, eksperimantasyon. Se sa k fè lè vodouyizan ap pale, li di sa m ap pale a m konnen l. Ou konprann sa m ap pale a m konnen l. Ou konprann sa m di w la la? Se transmisyon li tou, transmisyon oral, tout sa. Kounye a la la, piske nou idantifye sa, se yon vodou pa m pi bon. Nan vodou se mwen menm ki konnen, se mwen ki gen yon ponyèt, se yon vodou gwo ougan, se yon vodou gwo manbo. Se rejyon pa m nan ki gen vrè vodou a, ou menm ou pa ladan l. Entèl pa ladan l, Asogwe pa ladan l, oubyen Gega pa ladan l, non, men tout ladan l nan tout sans yo. Alòske poutan mèt vodou a li menm Bondye lavi a li di tout moun mèt nan vodou se sa ke yo pa bay Bondye vodou a non. Se sa ke piske gen 3 fwa 7 21, gen 3 peyi, gen nan 21 w ap gen 7 peyi ki di mawon. Gen 7 peyi ki di Nsanmi, gen 7 peyi ki di Mawou, gen 7 peyi ki kapab di Olowoum. Kit mwen di Olowoum, kit m di Mawou, kit m di Nzanbi, kit m di Ayapoungwe, se sa ki esansyèl. Kit ou di Granmèt la, nenpòt non ou rele l la, depi se avè l w ap pale a, l ap reponn ou. L ap reponn ou. Sa vle di ke li enpòtan nan vodou pa m pi bon pou nèg yo kite l, mete l sou kote, ou konprann sa m di w la, paske se sa k fè chante a di. Ou di w se bon ougan, ou di w se bon bòkò, fout travay pou yo wè. Bon ougan, bon bòkò, travay pou yo wè w. Bon ougan, bon yè mwen menm kòm ou pa t ap tire pwen men si se te mwen nèg la te di m sa, m se chante sa m t ap chante pou li. Ou te janmen pale pa mwen menm. Lè m t ap di sa l t ap fache. M konnen l t ap fache men se pa mwen menm. Yo di m nan vodou a, men kòd lè moun nan di m li siperyè pase m pou m di l. M di l pa gen pwoblèm ou kapab siperyè, ou di w siperyè, men règleman vodou a di w travay pou yo wè w. M pa di w pa bon ougan non, travay pou yo wè w. Bon, kounye a la la janmen malè nou rive idantifye a ki se vodou pa m pi bon. E nan vodou pa m pi bon, nan vodou pa m pi bon an se sa ki pwoblèm vodou a. Moun nan pa ka konprann ke moun nan gen dwa deside, ou kapab bay bosou manje lakay ou, gen posiblite w achte yon bèf. Mwen menm mwen gen dwa bay bosou manje lakay mwen, m ale nan mache a, m achte 4 piyon tèt, m ap bay bosou pa m nan manje. Ou konprann sa m di w la? Se menm bosou a. Chak moun gen règleman pa l. Chak moun gen règleman pa yo. Men se pa pase m achte yon tèt 4 piyon. M gen respè pou, m gen respè, jan m te di l la, m gen respè pou sa w ap fè a, m espere ou menm tou respekte m antanke sa m ye a. Se sa ke nou chanje tout sa w pa konnen nan vodou a, li pi gran pase w. Ok bon. Nan depatman Latibonit mwen menm mwen idantifye pwoblèm pa m nan, rezon pase ou gen Latibonit gen konesans men yo pa gen enfòmasyon. Paske gon diferans ant konesans e enfòmasyon. Konesans, tout moun se pitit Bondye lavi a li fèt avèk konesans. Pa gen moun ki sòt. Men enfòmasyon an, gen sètèn enfòmasyon moun nan pa konnen, gen de enfòmasyon li genyen, se oubyen l al lekòl, oubyen l tande radyo, oubyen l tande moun k ap pale pou l enfòme. Ki se misyon pa w tou avèk emisyon an tou. Pou fòme moun yo tou. M fè travay pa m. M fè travay pa m nan. M eseye tou wi, m fè l. Ok. Ou menm tou fè travay pa w paske se nan travay pa w la ki koz mwen menm travay pa m nan ke nou kontre. Paske mwen, paske se nan zile varyete ki koz nou rankontre. Paske jodi a apre koz zile varyete nou rankontre jodi a la, jodi a ou lakay ou. Menm jan tou jodi a tou nan zile varyete jodi a ou jwenn ti gason Ogisten. Ok. Nou prale la. Mwen menm mwen se pwoblèm enfòmasyon ak fòmasyon vodouyizan pa m yo gen nan Latibonit. Avèk dezenfòmasyon tou, paske moun yo konn vrè enfòmasyon men yo gon jan yo chanje l nan fason pa yo. Gen pwoblèm sa. Kounye a la mwen menm mwen jwenn pwoblèm pa m nan. Pou nou ta fè inite ke sa ou reve a, Jan de Malè, yon inite ke vodou Latibonit la depi vodou Latibonit la depi l frape l ka fè yon sèl nan vodou Lwès la, vodou Lwès la kapab fè yon sèl. Pwoblèm pa w la, se kisa w wè pa w la ye ou menm? Enben, se pwoblèm, pwoblèm nan se yon sèl pwoblèm nan li ye wi, pwoblèm koneksyon epi pwoblèm, m pa t oze di vodou pa m pi bon, ou konnen m se moun ki tou, m pa, m eseye bwose bagay yo, ou konprann. Vodou a se pou mwen, si m di yon bagay mal de li, se de tèt mwen m di l. Sa anpil moun pa ka konprann. Lè w eseye di yon bagay mal de yon lòt rejyon k ap fè vodou nan yon fason, se tèt ou w di l ankò, paske se yon sèl vodou, jan n t ap di l la. Enben, pwoblèm nan mwen idantifye l se sa, se pwoblèm kòmsi m vle montre ke se mwen ki gen pi bon vodou an, m vle montre se lakay mwen ki gen pi gwo lwa, pandansetan se yon sèl la nou tout ye. Se pwoblèm nan sa, se pwoblèm, se wonble a, se tout moun chita ansanm pou n di sa n panse, pou n di men kijan nou wè l, men kijan bagay yo ye, men kijan l ye tèl kote, epi tout moun ap di men kisa yo ye, epi pwoblèm respè. Respè pou chak grenn moun, respè pou sa moun nan ap fè a, respè pou bitasyon l, respè pou fason l sèvi, fason l abiye, fason ke li chante lwa l, fason ke l fè seremoni l, fason ke l fè vèvè l. Tout sa yo se respè, se respè pou tradisyon l ye, se respè pou vodou. Donk se pwoblèm sa, se youn nan pwoblèm yo tou, pwoblèm respè a. Konnen m pral bay ti gason Lisyen di yon pawòl tou. Nou gen yon bagay nou genyen, m vle moun yo konprann nan depatman Lwès. Paske ka rive, nan depatman Lwès se vodou Bèlgrad. Moun yo bèl, yo fè bèl bagay. Wi. Men, ou ka gade pou wè ke yon vodouyizan nan depatman Latibonit, ou ka rive wè Ogisten la, li se yon vodouyizan. Men petèt, jan vodouyizan nan Lwès la abiye, Ogisten pa abiye konsa paske Ogisten depi kòk chante l nan jaden. A, pandan w ap di sa tou, mwen wè anpil vodouyizan nan Latibonit abiye anpil. Non, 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 nou gen lè nou abiye. Se la M panse, pwoblèm nan, e pa pwoblèm nan, m panse kòmsi idantifikasyon sa se paske ou wè vodouyizan Lwès yo se sèl, pi souvan se lè y ap fè seremoni. Men gen anpil vodouyizan tou, swa l mache an fè, gen anpil vodouyizan k ap vann la, nan mache yo, vodouyizan Lwès yo, yo nan mache yo, yo nan tout lòt aktivite, yo abiye tou tankou tout lòt moun, oubyen ou gen dwa wè vodouyizan se chabon l vann, gen vodouyizan nan Lwès la se machann vyann li ye, gen se machann manje. Donk m panse ke ou pa, ou al idantifye yo lè ke yo nan yon seremoni vodou. Se pa mwen, yo abiye konsa tou, se pa respè pou sa y ap fè a, pou moun k ap gade yo a, paske w toujou konn se gen anpil moun kòmsi ki pa vodouyizan, ki toujou ap di vodouyizan se moun ki sal. Ok. Gen diskriminasyon sa. Diskriminasyon. Paske m pral di w yon bagay, ke lè m di gen diskriminasyon sa, paske nou menm nan depatman Latibonit, nou ekonomi nou, nou ye, depi kòk la chante, depi kòk la chante, bajou kase, Nou nan afè avèk wou nou. Ou konprann? Nou nan afè ansanm avèk wou nou, nou nan afè ansanm avèk wou nou, nou se aktivite jaden nou. Ou konprann sa m di w la? Se sa k fè pou wè yon vodouyizan ki soti nan depatman Lwès, ki ka sot lòt kote, lè yon vodouyizan nan depatman Latibonit, li ka al wè yon gran vil paske li gade l yon jan. Ou konprann sa m di w? Li gade l yon jan. Mwen menm, mwen viktim de sa. M jwenn ke m t al nan wayòm nan, m t al nan wayòm vodou e te envite mwen, epi lè m ale, Piske tout moun yo abiye nan fason pa yo, gen fason pa yo abiye, mwen menm nan depatman Latibonit, piske m pa lakay mwen, wi, nan fason pa mwen, epi poutan gen moun ki gade yon lòt fason, ki gade m yon lòt fason, men sa pa plis enterese m non. Ou konprann sa m di, paske m gentan konnen ke m pa t vin pou moun, m te vin pou lwa yo. M pa t vin pou moun, m te vin pou lwa yo, se vèvè yo ki mennen m, se dlo a, se balèn nan ki mennen m, se kat eleman ki mennen m. Men ou menm, se bagay ki gade w. Kounya la, piske nou idantifye sa, m ta swete ke Se yon konsèy m ap bay vodouyizan ki nan depatman yo ka pran l, yo ka rejte l. M vle ke, se pa paske ke ougan an, li pa gen chans ale nan inivèsite ki koz li pa ougan. A ben, sa moun yo wè si yo. Yon ougan, vodou a se yon inivèsite li ye, yo rele l lekòl de la vi. Donk moun nan, ou gen dwa ou menm ou fè 4 an nan inivèsite pa w la, w sòti avèk yon diplòm syantifik. Vodouyizan an, li fè plis ke 4 an, li fè vi l nan lekòl de lavi sa a, pou l aprann fèy, pou l aprann konn sezon, pou l aprann kòs, pou l konn ki lè, lè l wè tèl etwal, konbyen tan lapli l ap genyen, lè l wè, pou l wè tèl bèt, si li p ap pote yon bon, li pa akouche, li p ap mete ba byen, li gentan konnen ki fèy pou l ba li, ki kote pou l mare l, tout sa se syans de lavi a. Donk se pa bagay ou pral jwenn lekòl, si nan lekòl kòm se lekòl klasik yo, men se pito nan lekòl lavi a. Si moun nan inikman li rete epi l kwè sou lekòl espirityèl li vin ougan, li pa menm chita sou fòmasyon ougan. Ou pa konprann sa m di la? Vin vle di l ap fonksyone men gen yon seri de bagay li pa konnen. Ou wè sa? Paske li pa swiv fòmasyon, li inikman ougan. Ou konprann l ap travay lakay li. Ou wè sa m di w la? Kounya l tonbe nan kategori ougan yo. Gen nan kategori ougan la. Nan kategori ougan yo gen leve jwenn, gen dòmi veye, epi gen moun ki inisye. E sa fè moun nan kapab toujou santi l ke l siperyè ke yon lòt. Ou konprann? Fòmasyon moun nan pa fèt. Fòmasyon l pa genyen. Bon, jan nou wè a la, si nou pran pou nou pale koze tèlman anpil, n ap tèlman pale, tonbe pale, tonbe pale, n ap pale tout pwoblèm yo, nou p ap janm kapab rive. Sa ki pi esansyèl la, sa ki pi esansyèl la, mwen menm, m pral pale avèk ougan. M make l paske vodouyizan m ye, m pa ti m pa nan midi. Se sa k fè m vodouyizan. Donk m konnen m pral pale avèk ougan Maken, m ap di Maken, mwen pa renmen jan li te resevwa ougan Jan Desmarais. Mwen pa renmen li, e lè m pa renmen li, m ap di l sa. Se menm jan an tou, ou menm tou lè w rive lakay ou tou. Lè w rive lakay ou tou, lè lòt ougan ki antoure w, w ap di yo nou gen yon posiblite pou n fè yon fizyon, e se fizyon sa k ap pèmèt vodou a ale. Sa l ye? Ok, mwen bezwen Janbe Malè ki gen diksyon, ki gen art, ki gen art de parler, ki kapab vibre konsonn, vibrasyon de konsonn, ki gen bon lekti, se vre, men ki pou reprezante m. Men, Janbe Malè tou, si m pa pot patat la, m pa pot diri a, li p ap ka manje. Ou ka pale tout pale franse ou te ka pale, men si Ogisten. Ogisten ki lè w ban m kabrit la? Mwen pa tann Ogisten gon ti kabrit la bay moun non. Enben l ap grandi. Grandi, bon gen gwo. Otan de zam nou la. Sa vle di ke si pa gen Ogisten ki pou fè elvaj la, kabrit mwen bezwen m p ap ka jwenn li. Men ou sonje n te pale de sa tou nan Zile Varyete. E lwa yo deja, panteyon vodou a ba w egzanp de mòd de vi an. Se sa ke l ba w, li ba w loko kòm gadyen konesans, li ba w danbala ki se doktè, li ba w, li ba ou bouzen zaka kòm wi, epi donk se yon chèn li ye, se yon ansanm, se youn depann de lòt, sa vle di li vin, se tout ki met ansanm ki vin bay vodou an, se tout, si n t ap swiv sou mòd de vi, sou panteyon vodou an, nou te ka t ap gen yon meyè sosyete. Ayibobo, mèsi se ti koze sa, ti pale sa, ou menm ou gen pou gade l, ou pral gade li, epi Janbe Malè bay moun yo non chanèl ou a pou yo kapab al swiv ou. Nou kapab swiv mwen sou YouTube sou Jean Jules, Jean Jules Pierre, sou Facebook mwen gen yon paj ki Le Prince du Vaudou, Le Prince, men vodou ekri VODOU se pa vodou VAUDOU, se VODOU, donk Le Prince du Vaudou. N ap jwenn mwen li, oubyen se paj paj nòmal mwen sou Facebook tou se Jean Jules Pierre. Vwala, n ap jwenn mwen. Prince Agasou, Prince Agasou, m gen 3 kont Facebook, se Prince Agasou, Jean Jules Pierre epi Le Prince du Vaudou. Epi sou YouTube se Jean Jules Pierre. Ok, jan w tande a, tout kominote pa m nan, tout 92 mil moun k ap swiv mwen yo, nan vodou, mwen menm mwen gen pati pa m. Mwen jwe wòl pa m, mwen menm mwen pran pati, m pran pati pa m, Jean Jules gen pati pa l, Bilolo Kongo gen pati pa l, tan de lòt moun yo, chak moun nèt gen travay pa yo y ap fè nan vodou a pou fè kisa? Pou avansman vodou a. Sa vle di nou gen yon sèl eritaj komen ki se vodou a. Ayibobo. Sa vle di nou chak nou chwazi prepare. Gen moun ki di m pran mazanza a, wi m pran mazanza a paske m ap di w depi w pran kou, bay kou. M ap montre w bay kou, m ap montre w pare kou. Paske mwen menm mwen pran sa. Se li m pran mwen menm. Mwen di w moun nan fè w tèl bagay w ap fè l tèl bagay tou. Moun nan fè w tèl bagay w ap jwenn tèl solisyon. Men lè w al swiv Jean Jules, ebyen li menm li gen yon fòmasyon l fè pou ou. E fòmasyon sa a l ap fè pou ou a, se la w ka jwenn li. De menm tou, lè w swiv Bilolo Kongo, ebyen se li k ap fè istwa pou ou. Se li menm pou w jwenn ki pou fè istwa pou ou. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di ke vodou a se tout yon fanmi. M ap mande tout fanmi. Li pa òd. Tout wi, tout fanmi yo, tout kolonn fanmi koze vodou yo, al swiv Jean Jules sou chanèl vodou li a. Paske nou se yon sèl kolonn. Paske gen bagay se nan men Jean Jules pou di m ou tande pou vote l ban mwen. Ou konprann tande? Gen bagay se pa m nan pou tande pou al jwenn Jean Jules. Gen bagay se nan men Jean Jules pou tande pou al pran nan men Bilolo. Gen bagay se nan men Bilolo, tant lòt frè m yo, pwofesè Pluviose, tout moun nèt ki gen chanèl vodou. Nou se yon sèl fanmi, nou se yon sèl kolonn. Mezanmi, ann pote kole pou nou avanse ansanm avèk chanèl espesyal Jean Jules la. Tout moun yo, m ap mete link lan, m ap mete link chanèl Jean Jules la nan deskripsyon m nan. Depi w annik klike sou li, depi w klike sou li, w ap tou abòne ansanm avèk chanèl Jean Jules la pou nou kapab grandi, pou nou kapab ale pi lwen. Ayibobo, mèsi. Ti gason Augustin, ki lè w ap ban m kabrit la? Parizyen, kabrit la ap prepare, l ap grandi. Kabrit la ap prepare, m wè gen, bon, ou gen ti piti konsa, ou gen gwo, gen, kilè kabrit la? Non, fò l al piti toujou, l ap prepare. Janmen malè, jan di nan sa. Di Augustin ban m kabrit la. Augustin, fò w bay kabrit la lè l grandi. Ah bon. Pran ba yo, pran ba yo. Janmen malè soti nan depatman Lwès, li vin nan depatman Latibonit, li vin fè koken. Li pran Augustin, li pa pou mwen. Pou nou tou lè de. Li pa pou nou, li pa pou nou. Di l ba ou l, men lè l grandi. Mwen di w li gen gwo, li gen gwo nan wotè sa, li gen gwo nan wotè sa. Sa l te di l t ap ba ou, yon ti piti? Augustin, non pa di yon ti piti. Augustin, ou te di. Ou te di manya w ap ba l yon ti bèf. Men ou te dwa ban mwen. Donk kabrit te dwa ban mwen. Jan w wè a, se tout fanmi, jan nou wè a, se konsa nou te ye depi nan kot Afrik, avan le 8 janvye 1454, avan yo te mete n nan esklavaj. Enben, jan w wè a, nou vin sou bout tè sa, se inite sa, se inyon sa. Nou pa bezwen milyon pou nou viv nou menm. Nou pa bezwen pil milyon, men nou antanke vodouyizan, depi solèy la leve, nan men pati solèy, depi gen fèy nan bwa, n ap viv. Enben, ti gason, Janmè Malè, nou pral ba w enpe fèy pou antre Pòtoprens. A ben, ayibobo, m ap pran yo wi. Ayibobo, ayibobo. Nou pa fè wout raje, nou pral dèyè pye fèy. Nou pral nan gran bwa. Nou pral nan gran bwa. Nou pral kase fèy o. Lè mwen rive la, m sot kase fèy la. Lè mwen rive, yo di se maji m pote. Enben, maji m pote. Ayibobo. Janmè Malè, gon chante mwen menm. M rele lwa yo, m pa wè lwa yo. Lwa y al pwomennen, m rele lwa yo, m pa wè lwa yo. Lwa y al pwomennen, laouke, laouke, gangan o dyabo. Gede ni bo mazaka k ap pale avè m, fè lwa danse nan tèt mwen. M pa wè rezon pou lwa al pwomennen. M al chache fèy nan bwa pou m tounen zanfan yo, pou lwa yo pale. Anye, o se malè. Se malè, se malè, se malè. Ayibobo avèk Janmè Malè. Mèsi, ke Bondye lavi a gade w nan non 21 nasyon la. Dènye mo a se kisa l ye, Janmè Malè? Sa va lou tout moun. Ayibobo. Ti Ogisten, dènye mo a se kisa l ye? W ap ban m kabrit la, m ap tou desann ak kabrit la. Non. Non men kabrit la se mo pa w, men fò w mande men. Dènye mo a se kisa l ye, Ogisten? Dènye mo a, nou byen kontan nou resevwa Janmè Malè. Janmè Malè nan kay la. Ogisten, m ap tounen. M poko gen kabrit mwen menm. Non. Ah, bon, mwen se mak la ban m kabrit la. Bon, mwen se mak la ban m kabrit la, m te di l ap ban m kabrit. Ou byen kwè nan mizè, non? Ebyen, mèsi, mèsi. Jan m di nou la, w ap klike anba videyo a pou tou abòne avèk chanèl Prince avèk Janmè Malè sou Jean Jules, paske mwen menm m pa konn chante. Si w bezwen konn chante, ou pa abòne avèk chanèl la mizè. Kòman w ap fè konn chante? Bon, di w chak moun jwe wòl ou. Sanba anba tonèl yo, m ap tann nou. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Ayibobo. Manya Botanica, se la w ap jwenn tout pwodui pou fè maji.